Dènyèman, mwen t ap fè yon live, epi yon moun ki te nan live lan di m, jan li ap gade m online lan, li panse mwen te gen yon stabilite. Lè l di m sa, mwen mande l pou l eksplike tèt li. Aprè yon ti rale mennen vini, li di m yon fanm tankou w, mwen panse w te gen yon mari nan kay avè w. A, lòt patisipan yo di l non, pa di sa. Men pawòl li te di an pa t nwi m, paske mwen pase etap sa deja. Se pa premyè fwa moun ap mande m sa, e mwen priye sou sa tou. M vin rive yon pwen m konn mande Bondye èske sa pa di l anyen pou moun ap kesyone m, m pa gen repons. Men, reyalite a, aprè tout pakou m fè avèk Bondye, m vin reyalize, se ke lè m t ap mande Bondye pou l beni m ak yon mari, karaktè m t ap yon malediksyon pou mari sa. Anpil fwa, nou konjige vèb mwen anpil, beni mwen. Men èske ou menm, jan ou ye jodi a ak karaktè sa, èske ou ap yon benediksyon pou sa w ap mande a? Nan ka pa m nan, se te yon mari. Nan entimite m ak Bondye, lè m t al priye pou maryaj, li te revele m sa pou m mande se chanjman nan karaktè m, se chanjman nan konpòteman m, se plis sibstans pou m mande pou m vin yon fanm ki non sèlman itil mari m, men Bondye e kominote m. E liy priyè m te chanje. M te vin mande Bondye pou l fè m yon fanm de sibstans, yon fanm de pè. E m t al pi lwen, mwen di l ekipe m ni mwen, ni mari m ak tout sa n ap bezwen dans le futur pou nou ede lòt, pou nou fè wout la ansanm. Mwen pa wont admèt ke m te gen move karaktè. Mwen te radi, mwen te renmen diskite, m pa t konn sa k te rele lapè. Si m te marye nan lè m t ap mande l la, m t ap yon malediksyon pou mari sa, e l pa t ap mache. Li pran Sentespri 1 an pou li travay nan mwen. Repons mwen, jan m konsevwa lavi m e konble tout ti feblès mwen. Jodi a, nou tout wè l bon pou m ta gen yon moun, tout moun wè l, e se si Bondye wè l tou. Si li nan volonte l, mwen si l ap akòde m yon mari ki merite m kalite fanm jodi a li fè m ye a. So, sa ka pran tan, men sa sou kont Bondye. So, m pa bezwen nou enkyete pou mwen oubyen n ap ekri m, gen moun ki fè sa kòmsi se yon chantaj. Mwen byen, mwen byen, m ap tann Bondye.